Ok. M kwè nou tout la nèt ki anba live lan, nou te konn yon pwojè, yon pwojè Mechans-T t ap fè pou rap kreyòl. M kwè nou tout konn sa nèt. Bon, Mechans-T gon pwojè l t ap fè pou rap kreyòl, kote l t ap fè plizyè vèsyon. Li gon vèsyon l t ap fè, li t ap met, ki te li menm, PIC, Big Jim. Gon lòt vèsyon se li menm, Fantom, Baky. Gon lòt vèsyon se li menm e Blaze One, KenFS. Sa vle di, tout, yo ka vle di l ap fè plizyè vèsyon nan yon sèl pwojè, men tout se pou rap kreyòl. Epi, gon vèsyon Mechans-T ta pral fè, mwen menm, li menm, Toby. Men afòs ke Master Brain te wè pwojè a, li te di li te bezwen pou li sou pwojè a, epi li te di l ap voye vwa l la vit, sa vle di Mechans-T te bezwen pou sa k la anvan tou fè l. Epi Mechans-T chwazi di, enben ok, pa gen pwoblèm, l ap fè yon vèsyon, mwen menm, li menm, Master Brain. Li di l ap fè yon vèsyon, mwen menm, li menm, Master Brain. Talè. Ok. Ok. Mechans-T di l ap fè yon vèsyon, mwen menm, li menm, Master Brain. Kounye a la, lè Mechans-T di Master Brain, se mwen k ap sou pwojè a. Kareman, Master Brain di konsa, non, mwen menm m te gentan met vwa deja. E dayè nan semèn nan, se a Mechans-T m te ye nèt, m fè tout tan lakay e avèk Mechans-T. Epi, lè Mechans-T di m konsa, yo, e Master Brain k ap sou pa w la, fò w ta met vwa vit paske misye di l ap voye vwa vit. M di, enben ok, pa gen pwoblèm. Nan menm jou a, m te tou kot Sous Beat, m met vwa a, byen rapid. Ok. Epi, lè Mechans-T ekri Master Brain, li di Master Brain, yo bro, se Steevy Boy k ap sou pa w la, wi. Kounye a, sòf misye, kareman, misye di konsa. Bon, mwen menm m pa t ap gen pwoblèm si misye te pale de nivo. Paske mwen menm, m pa t ap, bon, sa tout nèg te ka pale de nivo. Misye te ka di, ah, Steevy Boy pa nan nivo l, bagay, li pi gwo atis ke Steevy Boy, sa e li menm ki t ap konnen, li te ka toujou di afè l. Men, misye di Steevy Boy p ap fè pwa l. Sa e de bagay diferan. Fanatik misye pale de nivo, misye li menm li pale de pwa. Misye di m p ap fè pwa pou li. Lè misye di konsa m p ap fè pwa pou li. Tony, Tony, Tony! Non papa, ou mèt poze frè, pa gen swe ankò. M t ap danse talè a, e sa k fè m swe papa. E misye di m konsa, m p ap fè pwa pou li. Misye di konsa, misye di Mechans-T, ba l on lòt nèg pito, paske Steevy Boy p ap fè pwa pou li. Lè misye di sa, m di enben oke, pa gen pwoblèm. Si m p ap fè pwa pou ou, dayè e rap li ye, e game li ye, rap e pa bagay rete dèyè entènèt, rete sou entènèt, pran telefòn, fè pòs. Se antre nan bouf, met vwa. M di enben oke, pa gen pwoblèm. Kòm misye di m pa gen pwa pou li, lè Mechans-T di m sa, Mechans-T di m sa vè 2 zè, 3 zè aprè midi, m di enben oke. Rès jou a pou Master Brain. Sa vle di mwen menm m vle pwouve misye ke afè bagay pa gen pwa pou li a e pa vre. Misye te ka toujou pale de nivo. Misye te ka di Mechans-T, yo bro, men m konnen mwen menm, m pi gwo atis ke Steevy Boy, misye te ka di sa l vle, m pa t ap nwi. Misye te ka pale de nivo. Misye te ka di l pi gwo atis ke mwen, li p ap sou mizik avè m. Sa e misye k konnen. Men misye pa ka pale pou l di m p ap fè pwa pou li. Si yon nèg di m p ap fè pwa pou li, nòmalman, m oblije pwouve l m ap fè pwa pou li. Kounye a m di, enben oke, pa gen pwoblèm Mechans-T. Kòm misye e sa l di, pa gen pwoblèm. Epi, m tou al kot Sous Beat. M te tou Laplèn, m al kot Sous Beat nan menm jou a. M tou fè yon nay, epi m frape. Baw! Gen zen. Kounye a la, poukisa se Mechans-T m fè pale sou li? Poukisa se Mechans-T m fè pale sou li? M fè Mechans-T pale sou li, se paske se Mechans-T misye t al di pawòl la. Misye di Mechans-T konsa, e Mechans-T misye t al di ke m pa gen pwa pou li a. Misye te di Mechans-T konsa, m p ap ka fè pwa pou li sou mizik la. Se pa mwen l di l, dayè m pa t vrèman konn nan pale a misye. Se yon nèg m te konn wè sou entènèt, se pa yon nèg ki zanmi m. Afòs ke se Mechans-T l di sa, pou m pwouve l ke se akoz de sa Mechans-T di a ki fè m fè mizik la, dayè m pa t janm gen ide diss Master Brain, dayè nèg la pa gen anyen avè m. Epi m di, enben oke, pa gen pwoblèm. M fè Mechans-T pale sou li. Se kòmsi se Mechans-T ki, dayè se Mechans-T ki sant tout zen w tande a, se Mechans-T ki o sant. E Mechans-T ki konn tout bagay. E Mechans-T ki konnen misye di m konsa, m p ap fè pwa pou li. E Mechans-T ki konnen m fache tou aprè sa. M di, lè Mechans-T fèk di m sa, m di Mechans-T, frè m, misye te ka toujou di papa, li gen pi gwo nivo ke mwen, wi, men afè misye di m p ap fè pwa pou li a, sa e pa vre. Dayè m te gentan met vwa, misye potko tande vwa pa m nan, e sa k fè l di m p ap fè pwa pou li. Bon, mwen menm, si misye konnen ke m p ap fè pwa pou li vre, kòm misye te gentan met vwa pa l la, l te di Mechans-T met vwa pa l la deja, e m te met vwa pa m nan tou, si misye vle, n ap fè yon bagay, n ap fè yon bagay, misye ap prezante vès pa l la, m ap prezante vès pa m nan pou tout moun chwazi kiyès ki pi byen pase. Epi tèt frèt. Dayè rap kreyòl e konsa li ye. Rap kreyòl e pa bagay monte sou entènèt, fè pòs, fè tenten. Rap kreyòl e antre dèyè bouf, reponn. Dayè misye te jwenn studio. Li te jwenn studio pou l te met vwa Mechans-T a. Sa estidyo pou l reponn mwen tou, pou l montre m p ap fè bwa pou li. Dayè, m panse nan moman la, misye santi sa, misye santi sa l te panse a e pa sa. Dayè tou mwen menm, afè yon moun ap di konsa, m toujou ap nan kont a moun, bagay, m toujou ap bif moun, kite m di nou sa. Men Tony anba live la, Tony ka di nou sa. Lè m te fè bagay Tony an, lè m te fè ti freestyle m t ap freestyle sou Tony an, mande Tony si e pa li menm ki te premye moun ki tande sa m pral pibliye a. Lè m ekri Tony, m di, yo Tony, kòm m wè bagay ou fè sou mwen an, ti bagay ou fè sou mwen an, e moun li mache, baz, m ap fè yon ti videyo, m ap reponn ou wi, n ap fè yon ti bagay pou n ka chofe game. Tony di m, ah, baz, m konnen w mechan w ye deja. Si w ap fè yon ti bagay pou n ka. Si wap fon ti bagay pou n ka chofe game, voye l ban mwen avan frè m, pou n ka byen konprann, pou m ka byen tande avan, lè m voye l bay Tony, Tony di, oh! Frè m, poukisa w pa ban m talon nan men, baz, sa move. Sa vle di, pou jis pou m ka montre nou, se pa vrèman kont m konn gen a moun, m renmen challenge, m renmen lè m gen anfas, m renmen game. E sa k fè mwen menm, e konsa m konprann. E konsa m konprann game mwen menm, e konsa m konprann li. Si nèg la di m konsa, bagay, lòbèy, si nèg la di m pap fè pwa pou li, fò m ka antre nan studio menm moman m montre nèg la pa gen bagay pwa vre. Misye te ka toujou pale de nivo. Misye te ka toujou di l gen plis nivo ke mwen, l pap fit avè m. Men afè pou misye di m pap fè pwa pou li a manti, m ap toujou montre pèp la e pa vre. Ou wè pèp la, pèp la pale de nivo, sa m pa nwi. Pèp la pale de nivo, misye li menm li pale de pwa, sa e de bagay diferan. Plen nèg ki fò anpil ki underground, sa vle di, pou jis pou m ka montre nou, pwa avèk nivo pa menm bagay menm. Lè m t ap fè tout moun jwenn. Avan m lage tout moun jwenn, tèlman mwen menm m pa janm renmen, se challenge m renmen, se pa renmen m renmen nan kont a moun. Lè m ap fè tout moun jwenn, avan m lage tout moun jwenn, mande, kòm Tony la tou, Tony ka di nou sa. M ekri Tony, m te gen 2 pwojè lè sa, m gen 2 pwojè, on mizik pou Ayiti avèk tout moun jwenn. M voye tou 2 bay Tony, m di Tony sa w panse frè m? Tony di konsa, baz, ou ka toujou lage mizik Ayiti w la wi, men tout moun jwenn nan e li k hit la, e li l ye. Sa vle, e sa fè youn toujou. M ekri Mechanste ankò, m di Mechanste baz, men sa, sa w panse? Mechanste di m bro, frape, li bèl. M ekri Baky, m di Baky, sa k pase? E sa k pase, sa k jere menm, èske m mèt lage sa? Èske anyen p ap deranje? Baky di m ou mèt frape, li bèl, frape. Epi, aprè pwojè a, kòm m pa t an kontak avèk Trouble Boy, aprè pwojè a, m al jwe yon pwogram avèk Trouble Boy, Tigwav, mwen menm ak Trouble Boy sèlman ki te nan pwogram nan, 2 atis sèlman. Epi, bizarman, mwen ak Trouble Boy, nou bay respè nòmal, se pa menm yon nèg ki te vrèman zanmi m, so, jis pou m ka montre nou mwen menm, m pa janm nan kont avèk okenn nèg nou wè m fè challenge sou yo, like, m trip sou yo, paske mwen m renmen trip, m renmen lè m ap trip, m renmen lè m ap antre, ok, m jis renmen lè m ap antre nan bouf pou m al pwouve nèg m fò, m renmen sa amò. E sa k fè lè Mechanste te di m konsa, se Master Brain k ap sou pwojè pa m nan, sa m ap sou li a, m di enben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Li se Master Brain k ap sou li, kòm se plizyè vèsyon, se yon bagay n ap fè pou rap kreyòl, m pran m met tout mwen menm sou li, jis pou m ka byen pase, paske mwen menm m renmen lè moun di m byen pase, m renmen, kòmsi m renmen fè prèv mwen nan tout pwojè. Men, e pou jis pou m ka montre nou ke, e pa vrèman, bon, dayè m konn Master Brain yon nèg ki fò l ye, tout moun konn sa deja, pa gen moun ki ka doute de sa. Master Brain fò. Men si Master Brain di li p ap sou pwojè avè m, paske m p ap fè bwa pou li, kounye a, m antre nan estidyo, m fè yon mizik pou li espesyalman, li ba l, nèg Sèkèy yo rayi, nèg Sèkèy yo Master Brain, nèg Sèkèy yo al yon kote avè l, ki bò y al avè l, men kanmenm konnen l mouri, m di l pran bal, l mouri kanmenm. Ke misye antre nan bouk tou, li fè yon mizik tout moun konnen, men sèl sa m ka garanti nou, Master Brain antre nan bouf jodi, li reponn mwen, demen Master Brain rest in peace my nigga. E lè m ap di sa, e pa pou jwèt non, dayè nou konnen m deja konn tanperaman m deja, e pa pou lè bagay. M konnen Master Brain, si Master Brain pran bouf li reponn mwen kounya la, aswè a la pa twò bonè pou m pran Master Brain, m ouvè l, dayè tout nèg konn, m pa pè okenn nèg nan sans sa menm. M renmen challenge, m renmen challenge. M renmen lè m gen nèg anfas, m renmen lè m ap frape nèg. Sa vle di Master Brain kounya la, ou gen bagay nan men w my nigga. Ou pran bal, met grenn nan mounda w, gen lopital tou pre a, al nan lopital yo, antre nan bouf. Bif Steevy Boy tou, met chalè, game nan mande chalè, met chalè, e li l ye. Ok. M panse ke m esplike nou tout bagay. M fè nou konnen pou ki rezon ki fè m t al frape Master Brain, e paske misye t al di Mechanste o, li p ap sou mizik avè m, paske m p ap fè bwa pou li, pou Mechanste pran yon lòt nèg pito. M di misye, bon, m vin konnen, bon, si Tout fwa nèg la ka di m m pap fè bwa pou li, m antre nan studio, m pwouve misye pou l pa janm di sa ankò menm nan vi l. Misye ka toujou di lòt moun pa gen bwa pou li men Steevy Boy jamè. Paske Steevy Boy la m pa kwè gen nèg ki ka oze di sa pou l verite. Men, si misye konnen kounye a m still pa gen bwa pou li, ke misye fè yon mizik pou m montre l, humm, kidonk m pa pale. Bon, wè jan m te di nou talè a, misye te ka pale de nivo, misye te ka di bon Steevy Boy, e Mechanste papa, m pap sou mizik avèk Steevy Boy non, paske m pi gwo atis lè w bèl, misye te ka di sa l vle. Dayè, tout moun, tout nèg, tout moun gen dwa pou yo di sa yo vle. Men, doute de talan m, menm pou jwèt, depi yon nèg ou doute de talan m, m ap pwouve w. M ap pwouve w talan pa m nan pa gen asòti de la menm. Steevy Boy gen talan, rèd rèd. Tout moun dwe konnen l. Tout moun ki gen lespri dwe konn sa. Depi w pa konnen l, m ap fè w konnen l. Wi, ou fo frè. Al gade l, epi al di moun konsa ke se pa Steevy Boy ki rete konsa l bif Master Brain, se Master Brain ki di konsa Steevy Boy pap gen pwa pou li, epi mwen menm, m di l konsa, men talan m. Epi m vle nou konnen ke se pa bif mwen pa bif tout moun. M pa renmen lè n ap di m bif tout moun. Dayè m esplike nou deja, lè m t ap fè bay Tony an, m voye l bay Tony avan. Lè m ap fè tout moun jwenn, m voye l bay pi fò nèg yo. Sa vle di e pa mwen, e pa konsa m rete m ap bif moun. M pa bif moun. Nou fè m nève. M ta re-esplike bagay Master Brain nan ankò wi.